Oh, bebe, sa w gen w fache konsa? E pa dat mwen voye w al dèyè kòb la nan men lepè. Ou ta fè lanmou avèk lepè a? Ki lanmou m ta fè avèk lepè? Kote jan lepè sa di? Kote l te jwenn kòb la? Epi kòb m mande l la, li pa menm ban mwen li. M pa menm gen tout kòb la. Kòmanse fè m nève la. Kòmanse fè m nève la. Pa pou dat ou l soti, ou al dèyè kòb la nan men lepè a pou ou pa ka okipe, ou mèt di ou pa ka okipe, men m pral dèyè yon lòt. Eh, granmoun nan m pa ka okipe w. Konn se granmoun nan pran m kò la pou m ba w. E ou konnen m renmen w, m pa ka kite w ale. Ou renmen m, ou pa ka kite m ale, anplis se konsa w ap vanje ansanm avè m? Ah bebe, pa pale. Eh, ti sa granmoun nan ban mwen an, m konnen l p ap ka itil anyen. Men al regle sa w pral regle a. M pa renmen lè w fache, lè w fache, m pa jwenn moun m te renmen an. M pa konprann ou. Ou rete twòp ansanm avèk kòb la. Ou merite souflèt menn. Hein? Chak jou fèm sa, pa tenten sa menn. Ay, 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 ay. Gadon istwa.